Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Kontan de vous retrouver. Men triste pou eksplike ou sa kap pase nan peyi Dayiti. Alò, pandan balon ap woule nan anpil peyi nan Ewòp la, konsènan la Coupe d'Europe des Nations 2021, pi balon kap woule nan kontinan Amerik lan, Konsènan la Copa America, alò fò m di nou byen ke pandan gen anpil je ki fikse sou Brezil, Ajantin, anpil lòt ekip nan kontinan ewopeyen an, konsènan la Copa America e la Coupe d'Europe des Nations, men gen anpil moun tou k ap tonbe nan peyi Dayiti. Nan 2 bagay sa yo, fò m di nou ke gen youn ki plis enterese m, se moun k ap tonbe. E mwen la, mwen fè pòt vwa sila yo, les opprimés de la société, e pou kapab fè pase revandikasyon yo. Jodi a la, byen bonè jounen dimanch lan, genyen sa n ta kapab rele yon tantativ doperasyon ki fèt nan Ba Dèlma. E tantativ operasyon sila, écoutez bien ce que j'ai dit, tentative d'opération. Anpil kout bal file nan direksyon zòn Barbecue kontwole, Barbecue replike. Men on nous a fait croire que se lapolis ki li menm te poste nan kad operasyon sila. Aprè Barbecue fin replike, ebyen mesye polisye yo, yo vire, yo ale Lasalin. Rive Lasalin, anpil kout bal pete ant mesye sa yo ansanm avèk les lieutenants de la base Krache Dife, aparaman Ti Junior. Bon, Est-ce c'est un coup donné à Barbecue et Ti Junior? Èske nou rive nan yon moman kote ke leta di l ap pran desten l an men pou kapab kwense nèg sa yo, yo estime ki ap bay pwoblèm ak lasosyete? Men, kesyon kwense a, m kapab di pas ankò, paske tout ce que je peux vous dire se tentative d'opération. Men aparaman gen anpil bal ki tire. Men le plus triste dans tout ça, c'est que genyen anpil moun ki pran bal nan zòn Lasalin nan. Genyen yon Arab ki rele m ki di m ke li konstate avèk 2 grenn je l yon fanm ansent ki pran bal e gen anpil moun k ap benyen nan san yo. Waw! Ayiti, bon se konsa bagay la ye, moun ap tonbe pasi pala, lè w konprann ke pral gen yon ti kalm aparan, epi se lè sa sitiyasyon an vrèman konplike. Sitiyasyon an konplike tout kote piske nan Site Solèy bagay la vrèman grav. Nou sonje ke jan m te di nou, ebyen pote boure fèt, kan Gabriel la pote boure ankò yon fwa, nou pa bezwen pale w de mò avèk moun yo te ale avèk yo tou vivan men se la priz du commissariat de Cité Soleil. Donk komisarya sa a ebyen li nan men nèg Gabriel yo. E lè nèg sa yo pran yon batiman ebyen kisa yo fè ladann? Yo mete yon var, sa vle di pou kapab kontwole advèsè la. Donk kounye a la bagay la deraye nan Site Solèy. Kiyès k ap sede pou lòt? Ben on sait pas encore men de tout manyè bagay la vrèman difisil. Nèg yo jiskaprezan yo gen kontwòl Site Solèy. E maten dimanch lan fòk nou di ke zòn wout 9 lan ebyen li te koupe. E m ap mande m èske se alye je 9 ki nan zòn sa a, pa egzanp lè w pran Pyè 6 ki gen ladan li Ti Watson, èske nèg yo te chwazi bloke zòn nan e pou kapab gen kontwòl sitiyasyon an? Pil bagay ap pase nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens, ebyen bagay yo grav anpil lasosyete. Bagay yo vrèman grav. Ebyen aprè lapolis te fin fon ti bak nan zòn Barbecue kontwole yo, donk nèg yo te kanpe devan, yo t ap file bal, ebyen zòn sila li boukle. Sètadi, sou inisyativ Barbecue gen anpil barikad ki mete nan zòn sila yon mannyè pou kapab evite sa n ta kapab rele yon Infiltration. Barbecue connaît bien ce terme, le terme pénétration en milieu urbain. Donc, faut pas laisser la chance à l'adversaire pou l kapab fè yon pénétration en milieu urbain menm lè advèsè ki anfas la se yon advèsè de taille. Bagay la se konsa l ye kounye a, tout blòk poze lakay ou paske imedyatman yon blòk ta fon deplasman pou al sipòte yon lòt blòk, ebyen enmi ki anfas la l ap tou pote boure. Ebyen, se nan konsa m ta kapab di, la a nou vin ap asiste ak yon lojik mò rèd. Wè, mò rèd, sa vle di, tout nèg kontwole lakay ou. Barbecue pa ka oblije al bay ranfò nan Site Solèy, paske si l ale, ebyen dèyè l vid. Iska li menm pa ka vin ede Barbecue goumen, fòk li pa kite Belekou vid pou ke, ebyen nèg Ti Gabriyèl yo pa pote boure. Bon, game nan rèd la a, Men tou sa nou menm n ap denonse se ke moun ki ap mouri an katimini. Zanmi bagay la rèd e nou swete ke pou otorite yo pase a laksyon pou di yon bagay, di yon bagay epi pou nou fè l. Paske nou di anpil kounye a se a laksyon pèp la ap tann nou. Pèp la pa kapab ankò. Non. Pèp la pa kapab ankò e sitiyasyon an vrèman grav. Bon, li pa konn sa pou l fè. Antouka m pral kite nou avèk yon ti videyo madan kanal. Epi kèlke pwòch ki yo menm e t ap plenyen, ap eksplike kòman Kanal Divan mouri. Donk pou kouwè l ye la a, Kanal Divan ki ap respire yon lòt lè, donk il a été abattu par des inconnus au niveau de la commune de Dedjine. Nan ki lè sa pase? Sa pase nan 7 è di swa. 7 è di swa. M chita devan biznis la, misye chita la ap bay blag. Epi moun ki tiye l la kanpe nan kwen sa la. Moun nan tiye bal la. Moun nan tiye bal la bay misye, misye, fas misye bay sou bò Senmak. Do l bay sou Gonayiv. Se sou Gonayiv la tèt yo tiye misye. La l kanpe. Men yo konbyen ki te chita la? Non, ou a non 4 ki te chita la. E nan non 4 la konbyen moun ki viktim aprè? 2 moun, gen yon lòt ki mouri la ankò. Ok. Moun sa se te zanmi l oubyen? Zanmi l ap travay avè l. Ok. Men èske ke avan sa pase a ou pa t konnen si l te nan diskisyon a moun? Èske ou pa idantifye moun ki tire a? Non. Nou pa idantifye? Li gen diskisyon, li konn fè diskisyon a moun nan zòn nan vre. Ok. Men Je m pa wè moun. Ou pa wè moun yo? Je m pa wè moun. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè se yon machin ki ta pase? M pa wè machin. Ou pa t wè machin? M pa wè machin. Men ou pa wè ki kote moun nan sòti, si l sòti? Se la moun yo kanpe, m pa konn kote moun yo sòti. Se la yo kanpe. Misye bay fas li sou Senmak. Kounye a do l bay sou Gonayiv. Tiye l pa dèyè tèt. Men konbyen, èske ou idantifye konbyen moun konsa ki te? M pa konn, m pa t wè, je m pa wè konbyen moun. Je m pa t wè. Men nan ki lè sa pase? Sa pase nan. Nan 7 è di swa. Nan anviwon 7 è di swa. Nan tout se lapli a. Ok, ok. Mentenan, èske jij de pè te vin fè konsta? Jij de pè fè konsta la, wi. Ok. Men kadav la, tou lè 2 kadav yo nan mòg? Yo nan mòg. Men sa e biznis kote? Kote l ap vann. Konbyen pitit kanal nou kite? 5 pitit, li gen 2 Nouyòk, li gen youn Sendomeng, youn Senmak, youn isi. Ebyen tout pitit sa yo pou ou? Non, yon sèl la m gen avè l. Ok. Men pou le moman, kòman, èske pa gen pyès otorite ki pase w vizit maten an, kòm bagay la fèk pase? Non, gen asistan, moun ki vin wè m, yo pale avè m. Men nou poko planifye anyen pou n konn ki dat n ap fè fineray. Non, m pako konnen. Dakò, mèsi bokou madam. Ok. Nan ki lè aksyon an te pase e èske w te idantifye konbyen moun? Ban nou ti eksplikasyon. Bon, mwen m pa t idantifye konbyen moun. Aksyon an pase nan 8 è 29 pral 30. Paske lè m voye pitit mwen dè chasè a pou m mete bòlèt la, m tcheke telefòn mwen, lè m gade m wè l 8 è 29. M di a! M ap fèmen paske l ap fè lapli m p ap ka. Se lè sa m tande pow! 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 Moun yo menm konn se loray. Menm 4 oubyen 5. Moun yo konn se loray, yo kouri antre anndan kay la. Se lè gen youn nan nèg yo ki soti, lè l gade l wè se kannal ki, li di a, kannal pran bal. Nèg yo gentan ale, ale, yo pa gen moun ki te idantifye ki moun. Men èske otomatikman l pran bal la l tou mouri? Kote l pran nan l tou mouri, paske l pa, li, lè yo vini, yo vini mouri atè a. Paske nèg moun yo te anndan kay la, lè yo soti, gade yo soti, kout bal la fin tire, yo soti, yo vini mouri. Konbyen moun ki te anba a nan biznis lan? A bon, plizyè moun. Se 2 moun ki mouri. 2 moun, lòt moun nan kiyès? Gen yon ti gason ki yon po bal rafle l dè zòrèy, gen yon po bal rafle l bò. Moun sa yo kote yo pou le moman? Bon, yo la, wi, yo pa pyès kote non, yo la. Ok, lòt moun ki mouri a se kiyès li ye? Yon kliyan? Bon, ansanm avèk Kanal li t ap travay. Ok, se kòmsi se bra dwat li. Wi. Mentenan, èske jij de pè fè konsta, yo leve mò a menm moman an epi li al nan mòg? Wi, jij de pè vin leve l, yo fè konsta, li al mete l nan mòg. Pou le moman, mò a nan mòg? Mò a nan mòg. Pa gen, poko gen pyès delegasyon de la pa de leta oubyen lòt ofisyèl maten an ki pase? Non. Ki pase wè nou? Non. Men ou menm lè aksyon sa t ap pase, ki kote w te ye? M te nan gerit, gerit sa, se ladann m ap vann bòlèt. Ok. Ok. Ay, mwen, lè m tande tire a, m konn, se la m kanpe, m te konn se loray li ki t ap, ki t ap. Sa a se biznis la sa? Sa se biznis la sa. Se anndan biznis la misye yo tire l la. Ou konprann? Fas a fas. Men gen anpil moun ki ta fè kwè se yon machin. Pa gen machin. Moun k ap di w machin nan pa kwè l. Mwen menm m pa t wè ma, se la nèg yo kanpe. Pa t gen machin, si te gon machin kanpe la, fò m ta wè machin nan. Pa t gen machin kanpe. Bon m pa konnen, nèg yo kanpe la. Se la pa dèyè tòl la nèg yo kanpe la, yo tire nan tou sa yo. Konprann? M pa ka di w se Pyè, m pa ka di w se Jak. Men lapli tonbe a inè, gon nèg ki mouye. Mèsi bokou. Ok. Ebyen mèsi la fami, kòm toujou un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!